pral fon ti sòti, ok, avèk yon ti zanmi m k ap fete jodi a. Guys, nou prale nan fwa, ok, jodi a premye me 2024. Lapli sa se on randevou chak premye me se lè sa lapli tonbe. Hello mes babes, byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a m pote yon bèl videyo pou videyo jodi a guys. Nou pral fon ti sòti, ok, avèk yon ti zanmi m k ap fete jodi a. So nou pral pase yon ti moman ansanm, nou chill, pale, epi pou nou pase yon bon moman. So, m panse mennen nou ansanm avè m, epi li konnen tou m ap vlog, li vle sa tou. So guys, m pral mennen nou avè m, ok? So, pran ti chèz ba nou pou nou chita, manje yon bagay, bwè ti dlo. So guys, se sa. Sou ti videyo sa ap enterese w, kòmanse ba l yon like, abone a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Epi m ap di nou mèsi, mèsi, mèsi guys pou sipò nou. M vrèman apresye sa guys. M vrèman, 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 vrèman apresye sa. So la jan nou ka wè a, m poko abiye. Ok, m poko penyen, m poko fè anyen. E lè a rive sou mwen. Ok. So guys, m pral prepare m epi m ap pran nou talè. Ok. Peace! A few inches later. La mwen fini guys, jan nou ka wè a ti linèt mwen. Ok, m pa neglije ti linèt mwen menm, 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 menm ditou. Ok, so nou prale kounye a guys. Rete la. Mete linèt. Wi, soti. An hour later. La guys, m te nan ti moto, men m pa t filme anpil, e m te gentan rive lavil la. Ok, so, jan nou wè a, se Cap Deli ke m vini, donk m te pase pa dèyè, paske m pa t, m pa konnen, m pa t anvi pase pa devan. So, la m ap monte. Ok, enjoy. Few moments later, one eternity later. La se mwen ki chita guys, m ap tann medam yo vini. La zanmi m nan te gentan vini guys. Se ti defile de ouf, mannequin sur nou, ok. Jan nou ka wè a, li te gentan vini avèk yon zanmi l, so nou pral pase yon bon moman. Rete la! La m te leve pou m al salye medam yo guys, m te tèlman kontan. Wouyy! Se ti kalen de ouf, ok, ti sourire, moun yo bèl, moun yo limen. Happy birthday ma chérie, m voye anpil bizou pou ou. Eventually. few inches later. Hello my babes, byenvini nan videyo sa, se Nora. Jodi a m pote yon bèl videyo pou Devine, devine kote nou prale la. Guys, nou prale nan fwa, ok, jodi a premye me 2024, ok, se, nou konn abitid yo kounya. So guys, nou prale nan fwa, m poko konnen kote m ap mennen nou. Sensèman m poko konnen kote m ap mennen nou. Epi, m gen yon envite espesyal ki pral, ke m pral rankontre ansanm avè l, ok, ke nou pral pase jounen ansanm. Ki se an menm tan yon abone, yon kreyatris de kontni. M vrèman, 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 vrèman excited, guys. Donk, li gentan fè 1 è, ok, m poko deplase. M panse ke m ap rantre lavil la avèk Twin. Donk, m poko konnen ki plan nou vrèman. So, just rete la, epi m panse ke n ap wè tout bagay ansanm avè m. Ok? Si w santi videyo sa ap enterese w, kòmanse ba li yon like, abone a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Oh, m bliye di nou, envite a se Lenie Miranda, ok? M ap mete lyen chanèl YouTube li a nan kòmantè la, epi sou ekran m ap mete non an pou nou tou. Donk, al follow li guys, se yonn nan moun ki vrèman, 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 vrèman pran kè m. M renmen kontni yo anpil. So guys, m pa ka tann pou li retounen sou YouTube la. M vrèman pa ka tann. So, jodi a nou pral pase yon ti tan ansanm. Epi jodi a tou se fèt li. Oh, ok, so guys, m vrèman excited. Just rete la pou nou viv moman sa ansanm avè m, ok, ansanm avè nou. Just rete la guys, ok. Gentan fin prepare m. M vrèman cute guys, m vrèman cute. Sèlman guys, sèlman m p ap kache di nou ke tèt la, pa fokis sou tèt la, paske m vrèman pa fè yon gwo efò. And m te vle penyen yon très, men apre m di, m ap kite tèt mwen konsa, ok, paske mwen m like yon touris avèk ti penyen sa. So yeah, m konnen gen kèk nan nou k ap di, bon, li non, li ka penyen, men pa fokis sou sa, paske mwen vrèman wè m cute. So, nou prale konsa. Ok. So, rete la guys. Rete la pou nou wè, pou nou enjoy. Epi, peace! A few inches later. Anvan m deplase ak Twin, kote tètè l ap ban nou presyon pou nou pote yon bagay pou li lè n ap vini. Èske nou wè lavi an nou? Few moments later. One eternity later. La, jan nou kapab wè l, nou te nan ti moto, guys. So, rete la, rete enjoy. 1 hour later, 2 hours later. An nou fè la, Jo. An, ah, ok. Ban m pran baba. Ah. Ban m pran. Non, baba, apli, timoun, non, baba, apli. Guys, gen lapli. Talè, gen lapli, timoun. So, n ap mache nan lari Okap anba parapli. Nou vin nan fò a. Ok. E tout dèyè a. Lapli sa se yon randevou. Chak premye me, se lè sa lapli tonbe. Ah, lapli a fè m nève, wi, timoun. La, mwen ansanm avèk Twin te sou boulva, guys, te gen anpil van, epi tanzantan lapli a t ap tonbe. Guys, si yon moun ap swiv mwen sou Instagram, ou deja konnen kòman sa pase. Ok? Donk se sa fè m di nou toujou ap swiv mwen sou Instagram, paske gen de lè n ap gentan okouran de tout bagay ki pral genyen nan yon videyo. So guys, la Twin te tèlman wè pa gen anpil kòmsi ekspozisyon, l ap di bon, genlè tout moun al nan Biden, paske li pa ka konprann bagay sa. Epi mwen m ap di tou, m ap di tout moun ki ale nan Biden yo tou, abone m yo ap tann ti tèt videyo sa, ok? So, malerezman guys, m pa t vrèman filme grand chose, donk n ap jis mache la pou n al rankontre ansanm avèk Lenny, pou nou pase yon bon moman ansanm. So, rete la pou nou enjoy. Cap Haïtien, true love, menm aprè lanmò. Mwen grandi nan yon vil, dous tankou mango fil, se Cap Haïtien, chèche konnen l. Fè konesans lanmou, tchaka ak doukounou, se la m premye tande cheri, se peyi Moy Nwazi, Wisly. Cap Haïtien cheri. Kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa kote mwen rive, m oblije di n mèsi, ayay. La mwen rive Potiwa, guys, se la nou te gen randevou ansanm avèk Lenny. Men malerezman, nou pa t ka rete paske lapli a te tèlman fò, epi tout kote pou nou te chita yo mouye, donk nou te oblije kite Potiwa pou nou al yon lòt kote. Eventually. La nou rive Boukanye, guys. Happy birthday, Lenny! Guys, m pap kache di nou ke lanmè a te vrèman, vrèman fè m pè, ok? Paske lapli a t ap tonbe anpil, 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 epi lanmè a menm move. lost, so insecure about myself when I met you. La, jan nou kapab wè l, nou te kòmanse ap manje, ap enjoy, ok. So guys, rete la. Gen anpil pati ke m pa t filme, guys, kote mwen avèk Lenny nou t ap pale. M te pase yon bon moman, ok, m pase yon bon moman, nou pale de tout et de rien, nou ri. Yo, se te yon trè, trè, trè bon moman. M pa regrèt, ok, m pa regrèt moman sa. Epi se kòmsi mwen ak Lenny nou te deja konnen lòt byen lontan. Mwen pa ka tann pou nou rewè ankò, pou nou kontinye konvèsasyon nou, paske, yo, m te vrèman renmen sijè nou t ap pale de yo. And, yep, guys, so rete la, enjoy, bisous. Mwa. When we touch, I forget all the endings inside my head. And I rush out of lust. Tonight we'll get there, back to heaven. Se la m ap mete yon fen nan videyo a. Si w te renmen l, pa bliye bay li yon like, abone a chanèl la, aktive klòch notifikasyon pou w kapab okouran de chak lè m poste yon nouvèl videyo. Epi, n ap wè nan yon pi bèl videyo, guys. Bisous. Mwa. Bye. Videyo jodi a, guys, jan m te di nou an, mwen ap fè yon videyo wishlist, ok? M ap di nou tout kado ke mwen ta renmen resevwa.